Senatè ki idantifye, nèspa, e m ta vle di w pwi dajan sa a, gwos legim sa ki la, ki gade pou wè yo ka foure men pran, nèg yo di, bon, ekoute, fò yo ba nou BMPAD. E si premye minis la pral pase, yo fè yon negosyasyon tou pou BMPAD avèk lè senatè pwo Lavalas. Yo fè yon divèsyon kòmsi yo pa ladann. Don Kato, Beauplan, Nènèl, Rika, yo di yo pa ladann. Men, gen yon nèg ki pase pa lòt bò. Hein, gen yon nèg ki pase pa lòt bò ki bezwen ke yo ba li BMPAD la. Men se kondisyon sine qua non pou nèg yo kapab vote. Sa vle di, nou pral gade anba ki jan Lafontan pral pase. Chak moun ki pral vote Lafontan, yo pral vote l an fonksyon de enterè yo. Youn nan bagay Jovenel fè pou phtk, li pa bay okenn nèg phtk pòs. Epi l di tout pòs li pran yo se pou phtk. Ou wè sa l fè a? Epi l di senatè yo vote. Mentnan gen nèg ki te gen anpil pwoblèm. Pa egzanp, yon nèg tankou Willo, Willo chaje pwoblèm. Willo nan phtk, li te gen yon ti pwoblèm tou ak Jovenel. Willo pa janm resevwa yon goud. Se 50 mil goud oubyen 100 mil goud yo te bay Willo. Willo depanse konbyen dè santèn de milye de dola. Jele Wilfrid Jele k ap fè kanpay tout tan. Kòm misye se yon gwos legim, yon nèg tankou Boubout konn di, ekskize m ekspresyon an, pou moun pa di trivyalite, Boubout se yon direktè jeneral radyo nan Mirbalè. Tout nèg ki gen gwo lajan yo, misye di yo, misye rele yo bounda boure. Ou konprann? Jele fè pati de bounda boure nan Plato Santral. Sa vle di Jele pa gen pwoblèm kòb, li pa gen pwoblèm lajan. Men misye bezwen pòs enpòtan pou l kapab ede moun. Paske pa bliye dezan edmi, twazan li pral fè, li pral oblije al kandida ankò. Mentnan, si kounye a l kandida, se pa dèyè iminite l te ye. Atansyon. E ke l vin kandida. Pandan dezan an, phtk pran pòs, misye pa menm ka fè yon nominasyon. Misye 1 pèdi lajan n nan. Dezyèmman, poukisa misye te vin senatè? Paske l p ap kapab patisipe avèk majistra yo, delege yo pou l fè devlopman. Ou wè kote m pase Marco? Majistra e delege pou l fè devlopman. Paske se pa wòl li. E se sa k ap pase jodi a la. Ce matin, m pale avèk une dizaine de sénateurs. Pèsonn nan yo pa konn anyen menm k ap pase. E Youri, jan yo imilye l pou Ona, m pa kwè Youri ap aksepte sa. Sa pa vle di pou Youri pa vote premye minis lan non. Kòm li pa gen pou l vote li menm e prezidan l ye. Ok? Maintenant, on va voir tout ça nèg men Ronald Louis-Jeune rele nou wi. Ronald Louis-Jeune. Alo. Wi, Ronald kijan w ye? Kòman w ye Gaby? Nou la tou piti e ou menm? Ah ben. E telefòn ou bon? Ronald Louis-Jeune? Telefòn Ronald genlè pa bon. Ok? Wi, Marco. Egal, se konsa sitiyasyon an ye. Prèske pa genyen senatè ki jwenn. Nòmalman, jan w te di a, pa yon kesyon de pataj de responsablite, pa yon kesyon de nèg k ap vini fè chantaj. Men mentnan, gen de negosyasyon pou fèt avèk pati politik, pa egzanp, yon nèg tankou Evans Paul nan KID. Li gen plizyè senatè nan KID, e Evans Paul se yon alye de phtk. M pa di pou yo bay Evans Paul pòs, men kounye a, KID ki te batay avè w la, kisa w ap fè de KID? Se politik wi k ap fèt. Sa w ap fè de li, se pa yon pouvwa. Dayè, li te dwe deja gen yon platfòm phtk, KID, AAA, Boukliye pou yo konnen sa y ap degaje kòm konsansis politik. Paske se menm pati a, se yo tout ki te vote Jovenel. Epi gen yon bagay m bezwen di Jovenel sèt aprèmidi. E se pou premyè fwa m ap di prezidan Jovenel sa. Haïti Débat. Paske il semblerait que li trè sansib a ce mot prezidan Jovenel. Du respect prezidan Jovenel. M wè tout tan w ap pede di ou te fè dezan nan lari a. Konbyen mwa l te di ankò a? Li gon kantite de mwa l di. Ok? 22 mwa. Tout tan w ap di ou te fè 22 mwa nan lari a. Ou te gentan pa menm la menm. Si se te pou phtk ou pa t ap la. Yo te, yo pa t menm okipe w. De twa moun mwen te konn wè nan kanpay avè w yo, yo pa t janm gen fòs, yo pa t janm pale pou ou. Sa fè 1. Fò m di w sa jodi a la. Paske w genlè konprann lè w prezidan, Ou prezidan tout moun nèt, epi tout sa moun di, epi w amèn. Pa gen sa pyès. Jodi a, kite m pale avè w. Ou fè 22 mwa nan lari a, ou pa t janm pou kont ou. Te gen yon ekip moun ki te akonpaye w. Ou fè 22 mwa nan lari a, lè yo soti pou yo met kòd nan kou w kòm vòlè, e senatè yo ki te kanpe. Lè yo soti pou yo elimine w nan eleksyon an, paske yo di se vòlè nou te vòlè eleksyon an, se senatè yo ki kanpe. Senatè PHTK, senatè AAA, ki pran pozisyon. Si Chòzè a Youri pa t kanpe pou te defann ou, yo t ap manje w, paske ou pa t gen aks enpòtan nan pouvwa. Ayiti Deba. Depi nan eleksyon yo di sa, yo te dèyè elimine w. Te gen tout yon panopli de moun ki te kenbe w, ki te ede w. Lè w ap di 22 mwa, 22 mwa, ou batay. Men se moun ki fè w fè 22 mwa. Se ansanm de moun PHTK yo ki fè w fè 22 mwa. Oke? Moun ki fè w fè 22 mwa, se ansanm senatè ki te an fonksyon sou Privè yo, ki kenbe, ki fè lè gen komisyon, yo pa mete w deyò. Si fòs politik ki te eksprime a, pa t gen senatè ki te an fonksyon ak depite an fonksyon ki di non, kou sa p ap pase. Gary Bodeau, pa egzanp. Yo di non, kou sa p ap pase pou remèt le pouvoir à la frange lavalasyèn, ou pa t ap la. Alò, sispann pale de 22 mwa la. 22 mwa la, se tout yon ekip ki fè l avè w. Et s'il y avait une presse, j'ai bien dit une presse objective, fò w respekte yo. Jan w batay la, tout moun nan peyi a batay tou, paske yo kwè ke peyi sa a gon kote l dwe ale. Epi cessez de dire que vous êtes le président de tous les Haïtiens. Vous l'êtes déjà. Vous avez été installé au Palais National. Ou nonmen moun ou, ou nan palè. Avèk prezidan, prezidan tout Ayisyen, tout moun konn sa, prezidan tout Ayisyen. Mentnan, se travay pou travay pou bay rezilta. Cessez de dire ça. Ou gon pwoblèm. Je suis le président de tout Haïti. Tout moun ki te vote w, ki pa t vote w, tout moun konn sa lontan. Vous n'êtes plus en campagne. Il faut prendre des décisions maintenant. Comme Marco disait dernièrement, ou nome gouvènman, ou chwazi gouvènman, dakò. Gouvènman ap antre an fonksyon, ap antre an fonksyon. Vous allez prendre des décisions. Epi lòt bagay ki, lòt bagay ki gen ankò. E pa paske w nan palè w prezidan non. Rezilta pou bay prezidan monchè. Ou genlè konprann nan diskou moun ap konprann se prezidan w ye. Epi pa fè m fache tou nan bagay sa. Pa fè m fache. Talè y a mande w sa w ap fè nan palè a. Enhen. Talè y ap mande w sa w ap fè nan palè a la wi. Se betiz w ap betiz w ap ranse tout bagay wi. Vous êtes le président de tous les Haïtiens. Oui, vous l'êtes déjà. Depuis le 7 février. Depuis le 7 février. Je suis le président de tous les Haïtiens. Moun anwo, moun anba, moun ki te vote m, moun ki pa t vote m. Dayè, ou fè yon erè nan diskou a. Yon erè grav. Je dois vous le dire aujourd'hui. Vous n'avez pas la faculté, la dimension pou enpwovize nan yon diskou. Ou wè premye pati ki te ekri a, bon bagay. E m felisite moun nan. Lè w ap enpwovize a, bon, ou nan kanpay nèt. Cessez de dire ça. Bagay bako nwa, moun nan mòn, ou pa jwenn tèl moun. Se pa sou kadav René Préval la pou te vin ap di bagay sa. De toute façon, si vous êtes président, je reconnais que vous êtes président, maintenant il faut que vous travaillez pour que moi, Gary Pierre Paul Charles, je vous considère comme un homme d'État. Ainsi soit-il. Haïti Débat. Bon, n ap kontinye. E mèsi anpil tout moun ki te rele yo. Bon, nou kòmanse wè bagay la, ou konprann? Paske jan bagay la ye la, e Jerry Tardieu, e toutalè, n ap pale avè w toutalè. E Jerry sou liy lan, men toutalè. E nou prale nan palman, paske jan n ap di a, genyen yon analiz pou n fè sou jan sitiyasyon an ye. E dabò, avan de resevwa Ronald, fò nou di, e premye minis la ap bezwen 16 senatè. Hein? 16 senatè l ap bezwen. Konbyen ki genyen? 28? 28 ki genyen. L ap bezwen 16. Nou pral travay sou sa toutalè, nou pral gade pou nou wè ki senatè ki p ap vote e pou ki rezon. E Ronald Louis-Jeune, bonswa. Alo? Wi, bonswa Ronald. Kòman w ye? N ap eseye kenbe, di nou non. Kouman palman ye la? Bon, mwen nan yon ti bri la, m ap etire kò m nan ti bri an. Pa gen okenn pwoblèm, n ap tann ou. Bonswa Gary, bonswa a tout oditè Scoop FM yo, bonswa Charles de Gaulle, bonswa ak Marco Présimon, bonswa Ed. Bon, seyans lan te sipoze kòmanse deja o nivo du Sénat de la République, men traktasyon politik yo poko abouti ak anyen. Se sa ki lakòz seyans sa a, li menm, li poko demare. Donk, nan sal seyans lan, tout preparatif yo gentan fèt. Jounalis yo menm yo prezan pou kapab retransmèt evenman sila. E kote sekirite, nou ta kapab di tout bagay deja oke, men kounye a gen yon sèl moun y ap tann ki se Jacques Guy Lafontant. Jacques Guy Lafontant, se la grosse interrogation paske fòk li prezante avèk kabinè ministeryèl la nan kad prezantasyon politik jeneral yo. Se pa ankò fè e daprè dènye enfòmasyon ki vin jwenn nou, se ke genyen reyinyon ki te fèt kèlke pa, men reyinyon sa pa t abouti ak anyen. Le sèl senatè ke nou te rive jwenn il y a de cela une soixantaine de minutes nan palman an, se te Hervé Fourcand. Li menm li di, ben, li pa la pou negosyasyon, donk li la pou debloke sitiyasyon, donk nou pa ka anlize nou nan yon pratik kòmsi de separasyon de gato. Donk se sa li te di. Èske se sa ki ap fèt pou kò li la, separasyon de gato? Donk nou tande sa souvan, Gary Nèvol Charles, cette histoire de séparer gato, fòk chak nèg jwenn. Se sa ki petèt bloke sitiyasyon pou kò li la, paske au cours de cette rencontre, kote parlemantè yo te patisipe, chak nèg ap eseye wè si yo ta kapab file yon grenn minis. Chak nèg gen jwè yo nan pòch yo. E lè chak moun vini avèk yon grenn jwè, donk bagay la li parèt un peu difficile. Donk kesyon n ap poze tèt nou pou kounye la, èske les parlementaires issus du parti Haïtien Tèt Kale, èske yo menm tou yo anlize yo nan yon lojik konsa? Si wi, se ta kapab se la division dans la grande famille, paske nou te tande dènyè fwa Dieudonne Numa Etienne, ki li menm se senatris Nò, enben li di ke depi politik jeneral premye minis lan, li reponn ak aspirasyon popilasyon an, li pa gen ankenn pwoblèm pou vote l. Men genyen lòt moun ki yo menm ap eseye tire kòd la paske la, bon, si n ap gade jan klima a ye la, jan konjonkti la ye la, e se ke se yon seyans si petèt yo kapab jwenn yon antant, men sa kapab fèt petèt un peu tard dans la soirée. Men si pa genyen konsansis, bon, seyans sa a, li ka pa rive fèt. Donk, se tou sa nou kapab di apwopo de jounen sa a ki ap tann nou o nivo di palman. Donk, fòk nou di ke genyen de senatè ki te nan rankont sa a, daprè enfòmasyon ke m genyen, yo menm kite rankont lan paske yo wè se pa anyen serye ki ap diskite, yo vini nan palman. Pou kounye la, majorite senatè yo nan palman an, nou te wè Garcia Delva pou Latibonit, Wilfrid Gelin pou Sant, Antonio Cheramy pou Lwès, genyen tou prezidan Sena a li menm ki la, genyen Hervé Fourcand, nou te wè li deja, nou di sa, donk gen anpil senatè, pifò senatè deja la, e yo an reyinyon, bon, anyen pa filtre nan kad reyinyon sa, nou pa konnen, èske se yon reyinyon de konsansis pou kapab eseye jwenn yon konpwomi sou kesyon premye minis lan. Men les sénateurs de l'opposition, bon, ils sont. Wi, alo? Bon, depi kèk jou, nou remake sa. Bon, mikwo sa gen pwoblèm, menn. Wi. Bon, n ap eseye wè. Ok. E nou wè depi kèk jou gen ti pwoblèm. Non, non, silvouplè, n ap eseye jwenn Ronald. Mikwo sa poko bon, De Gaulle. Li poko bon. Fò n sispann bay mikwo k ap bon, mikwo p ap bon an. Ah. Nòmalman, monchè. Wè, mèsi. Kounye a l bon. E Marco, bon. Wi. Daprè Ronald. Kòmanse gen. Yeah, Ronald. Bon, nou pa konnen pwoblèm de rezo paske nou. Rezo, rezo, rezo. Nou te sou yon telefòn, nou travèse sou yon lòt, e panik la toujou rete. Bon, wi, nou t ap di w les sénateurs de l'opposition, ils sont pas trop concernés paske se yo menm ki ka petèt aprè vin nan negosyasyon, men se senatè ki majoritè yo ki nan nivo pou mennen negosyasyon. Men, lè w pran yon palman, yon Sénat de la République, ki genyen ladan l Youri Latortue, ki genyen Joseph Lambert, ki genyen d'autres sénateurs qualifiés de poids lourds, enben, se pa pa twò fasil nan kad yon negosyasyon pou ke tout moun sòti satisfè. C'est là le problème. Donk, kounye a la, la grande question qu'on se pose, gen anpil moun ki di, ben, poukisa nou pa fè yon jès de générosité envers la population, cette histoire de partage de gâteau ke nou tande depi yon lejislati, paske bagay sa vini depi nan 48èm, cette histoire de partage de gâteau. Donk, kounye a la, èske nou pa ta ka petèt kwaze bra nou pou nou di, ben, ça va aller comme ça? Non, c'est pas ça. Se negosyasyon, fòk nèg yo vin avèk yon kabinè. Jiskaprezan, ou wè Garry Pierre Paul Charles, kabinè a poko sòti. Donk, pandan n ap pase nan palman, gen anpil oditè Scoop ki branche radyo a, ki di, bon, mesye, bagay la vrèman di, wi, menm Garry Pierre Paul Charles poko gen lis gouvènman an nan men l. Mwen gen yon lis, mwen te gen yon lis. Yo di, yo deja, tout lis k ap pibliye sou rezo. Sa mwen fè, chak tan m jwenn lis sa, m fè yon apèl. Epi yo di m, yo pa konnen. Lè sa a, si yo di m yo pa konnen, ki de dwa di m yo pa konnen, m pa ka pede di men lis. Ok. Men ou kapab gen lis la nan men w Garry Pierre Paul Charles, a segond, yon non siprime, yon lòt parèt. Paske Exact. Quand il s'agit de négociation, gen menm nouvèl ki te di ke genyen yon machin ki ap pote minis yo, ki ta pral pran direksyon palman an e ki retounen paske vin gen yon sòt de kontradiksyon atravè lè negosyasyon. Bon, kisa ki ka fèt pou kòle la? Èske nèg yo se yon kout bagèt majik yo pral fè la? Non, m espere nan moun y ap met atè a, yo p ap met Aviol Fleurant atè. Paske m wè non l te kòm minis. E m ap fè tout moun konnen, Lambert te toujou evoke sa, lè yon moun te minis, si yo rekondwi l otomatikman, li pa bezwen dechaj. Enben, se sa m, diskisyon sa m t ap fè toutalè avèk yon jounalis. Se sa. Pa egzanp, si moun nan li nan pòs deja, donk si gen difikilte, enben, yo kapab jwenn yon konsansis pou rekondwi moun sa. Bon, epi lòt kesyon ki ap sikile o nivo di palman, nan koulwa palman, se ke genyen de moun ki estime ke èske Jovenel fè ase pou kapab eseye plani tèren an pou ke politik jeneral, enonse politik jeneral premye minis lan li pase. Bon, gen moun ki di ke nan bòt Jovenel la, gen moun ki pa t fin twò renmen Jacques Guy Lafontant, e Jovenel pa fè ase pou pèmèt ke Jacques Guy Lafontant ateri nan kad negosyasyon yo, e pa t genyen twòp demach pa bò kote konsène la li menm, premye minis nome an, pou te kapab eseye degaje yon majorite o nivo di palman. Donk nou konnen nan palman an, e jan ou sot di li a, fòk gen 16 senatè ki pwononse pou, men atansyon, il y a des élus de PHTK, ou sonje depi lè nominasyon an, gen de senatè ki di yo menm, fòk misye konvenk yo, fòk premye minis nome an konvenk yo pou yo kapab vote. Pa egzanp, si n pran le ka de Willow, ki evoke kesyon li menm, li te al nan eleksyon, li pèdi yon pakèt tan, donk jounen jodi a, se sa moun lakay li di l pou l fè, pou l fè. Ok, gen lòt senatè ki yo menm tou ap tann nan negosyasyon, pa egzanp, celui qui se considère comme l'équilibriste nan APRI, senatè Sidès, Dieupy Chérubin, ki di, ben, fòk minis lan kapab dyaloge avèk yo, fòk minis lan di yo sa l kapab fè pou peyi sa, fòk minis lan mete devan yon politik de redressement pou Ayiti, minis lan konvenk yo pou di, enben, l ap amelyore sitiyasyon sosyal pèp ayisyen an pou yo menm kapab vote. Men èske minis la te antreprann de demach pou kapab konvenk senatè sa yo, menm si yo arive nan lojik pataj gato, pou kapab debloke sitiyasyon an? Enben, se sa ki reprezante jounen jodi a la o nivo di palman. E séance, est-ce qu'il y en aura? Donk, on sait pas encore, men nou la, nou menm nou se jak zòrèy popilasyon an, e n ap tann. Bon, enben, ok. E donk sa vle di pa gen kesyon blòk anba Ronald, se prèske chak grenn senatè ki genyen, m ta di ajenda pa yo, e y ap tann premye minis lan pou pale avè yo. Se pi gwo pwoblèm wi nan kad negosyasyon, e sitou dan la politik isi an Ayiti, paske menm lè ou fè pati de yon blòk, sa ka vle di ke vòt ou a pa ale nan oryantasyon blòk la. Donk, pou lè negosyasyon, il faut rencontrer les blocs, il faut rencontrer les sénateurs individuellement. Se sa ki kapab asire w de vòt ou a. Ou kapab fin rankontre yon blòk, Marco, epi nan seyans lan, vin gen yon pozisyon ki degaje. Nèg yo, yo pa vote nan menm sans. Pa egzanp, lè n ap pran yon vòt ki te fèt la, ann pran egzanp validasyon senatè Sildor. Donk, Don Kato, Antonio Cheramy e Valère Beauplan, yo te gen pozisyon. Men lefètke senatè a te rive konvenk yo, li te fè yon sèman konstitisyonèl ki di ke li pa genyen lòt nasyonalite, ben, Beauplan avait voté pour. E Don Kato li menm, e Antonio Cheramy, li menm, li fè abstansyon. Donk, se la. Donk, sa vle di ke pozisyon de gwoup la, dèfwa, fòk ou plis jwe sou endividyalite a pou l vin ba w gwoup la. Ou konprann? Bon, antouka, se trè grav. E w ap tann e si premye minis la ap vini. Bon, talè, Ronald ou toujou nan palman. Si premye minis la pa vini, sa k ap pase? Nou la. Nou menm nou la, n ap toujou rete la, piske, jan m te di w la, nou CG ak E pa pou si w ap ret la, si w pa ap ret la, non. Sa k pral pase? Si l pa vini, sa k ap pase? Y ap fè seyans lan, y ap konstate ke l pa vini? Non, non, non. Mwen, m panse sa ki pral pase, se ke si l pa vini, li sipoze ekri biwo a dirèkteman, adrese yon kòrespondans ofisyèl ak biwo a pou di ke yo nan difikilte, yo poko jwenn yon konpwomi sou konpozisyon kabinè ministeryèl la. Ba yo yon ti tan toujou pou yo kapab jwenn yon konpwomi epi mete seyans la nan jou yo pwochen yo pou li, pou kapab vin defann politik jeneral li. Men ou ba yo yon konsiltasyon gratis wi. Enben, ok, Ronald, n ap rele w toutalè. Depi si, depi, ok, dakò. Si premye minis la ap vini, n ap rele w. Ok, dakò. Mèsi bokou. Dakò. Bon, mesye. Sa n wè? E di sa w wè. Enben, e twa posibilite, se swa misye desann anba, yo ba l yon vòt de konfyans, oubyen yo ba l yon vòt de non konfyans, oudimwen li repòte dat la, oudimwen li vin prezante politik la kanmenm, epi yo ajoune l, yo pral pwononse sou sò l la yon lòt jou. E pou mwen menm, opsyon sa a li plis ka kenbe. Ou desann, pa respè pou parlemantè yo, epi posibilite pou nou parlemantè yo tranche sou kesyon sa pli ta. E lè sa yo pral fikse ki kantite jou ya pral pran pou yo kapab tranche. Men fin mete popilasyon an atant epi ou pa prezante ditou, politikman sa pral vle di yon bagay. Antouka, jan Ronald di l la, m wè l pi klè wi. E premye minis lan, depi l konnen l pap pase, li pral anba. Li pap vini. Li pap vini, monchè. Pa gen anyen k ap fèt. Depi l desann, konnen l gen sètitid ke l ap pase. Wi, depi w wè l desann. Mentnan, men ki senatè, apriyori, ki ka pa vote? Ou wè mo m di a? Ou gon en, apriyori? Pa gen sètitid non. Menm si gen nan Nò, gen ki pap vote. Gracia Delva, depi Ayiti an aksyon pa jwenn anyen, misye pap vote Youri. E sa k fè Youri li menm lè l t ap fè eleksyon e Gracia l mete. Ou konprann? Se pou sa k fè l te enpòtan pou li pou l te gen yon senatè. Konfyans. Konfyans absoli. Li pa pran okenn nèg kankou Patrick, oke, ki gen kapasite pou vin reflechi pou kont li, pou vin di non, écoutez, non, c'est pas ça je veux, bagay sa yo. Men Youri pa nan bagay konsa. Ekip. Gracia est un homme d'équipe. Il a toujours été d'ailleurs. Lié à Youri. E si Youri te batay kont Gracia ak Cholzer, misye pa t ap senatè. Paske se konn fè eleksyon, e pa sèlman popilè, men konn fè eleksyon. Li valab tou pou Jovenel, lè Latibonit la t ap fè eleksyon kont Jude, e nèg yo konnen ki fè Jovenel te fè tout pwen sa yo nan Latibonit, ke la make sa. Youri de kontran la kounye a, y ap pale de li. W ap pran pa w pi devan Youri. Paske ou nèg se yon òm politik ou ye tou pou kont ou batay. Tout afè w se pou ou. Ann kontinye. Menm si ou pa, m pa konn si se pou Latibonit sèlman w fè, men fò w konnen w se yon senatè de la Repiblik. Fò w vin avèk de lide, de vizyon ki kapab tou pou lòt moun, lòt sitwayen e lòt moun ki lòt kote. Ok? Dayè, youn nan bagay ki te fè w pa t ka prezidan, se paske yo pa t janm konsidere w kòm en nonm, m ta vle di w, ki solidè avèk sèten senatè lè yo an difikilte. Gras avèk travay ke sèten moun fè pou ou, notamman Cholzer, ki montre ke w se yon nèg ki kapab chanje, e ki fè nèg yo te vote w, e w te ba nèg yo garanti ke w ap evolye ansanm avè yo. Paske tout sa w fè e toujou pou ou. Men sèt fwa si, m panse w ap chanje. Se te yon kòmantè an pasan. Gracia Delva. Jakito. PHTK. Haïti Débat. Jakito pa nan PHTK. Jakito, kite m eksplike nou. Jakito pi PHTK ke Jovenel. Paske Jovenel n'a pas signé la charte du PHTK. Se sèl senatè an fonksyon ki siyen chart PHTK. Et c'est à respecter. C'est comme ça on fait de la politique. Il faut avoir de l'information. Sa vle di, yon nèg ki siyen chart la, li senatè de la République, w ap fè yon gouvènman, li pwòch Michel Martelly depi lontan, li nan PHTK, epi li pa okouran de anyen. Li pa okouran de anyen. Li fè de demach auprès des autorités compétentes, des autres autorités, paske se yon otorite li ye tou. Il a été mal reçu. Avec Joe Lambert. Ils étaient deux. Haïti Débat. Par la suite, quelqu'un d'autre a appelé pour ces deux sénateurs et yo resevwa yo. Lè yo resevwa yo, yo diskite. Mais pas un mot de plus. E nèg yo, lè yo sòti, yo gen konviksyon que ça va mal. M ap kontinye. Sa fè de. Nahoum Marcellus. Bouclier. Bouclier. Bon, depi pa gen mwayen, depi yo pa bay misye pòs li menm, li p ap vote. Sa se si. Fò l al nan eleksyon. Fò l al nan eleksyon, planch de salut, se sa. M pa di pou yo ba l pòs ministeryèl non, men fòk gon kote, paske pa Mexico, radyo misye kraze, tout bagay misye kraze nèt, misye prete kòb pou l kandida. Mentnan, li soutni Jovenel. Lè l o pouvwa, li ka pa bezwen pèsonèlman pou yo ba l yon pòs. Men Bouclier kapab reprezantan anndan pouvwa a, e lè sa, genyen de moun ki ka travay. Paske gen sa tou, wi, pou travay dans le Nord. Now, Gelin, Wilfrid Gelin. M pale deja de Wilfrid Gelin. Li pa jwenn anyen. Dayè, li te gen pou l te wè m maten an, e li pa vini. Men m te pale avè l 3 fwa samdi, 2 fwa yè. Maten an ankò, byen bonè nou fè yon pale. Wilfrid Gelin pa wè anyen, li wè, li wè nwa. Li wè nwa. E prezidan rele l, li di l, fò w solidè avèk nou, nou pral travay ansanm. Men Gelin di, men sa k ap fèt pou Laskawobas? Sa k ap fèt pou Plato Santral? Sa k ap fèt pou Laskawobas? Epi yo reponn misye, on verra ça. Wilfrid Gelin. E misye di m depi l pa gen anyen nan men l, li p ap.